everybody, welcome to my channel, welcome, welcome. Kòman nou ye, kòman nou ye? Si w potko abòne ansanm avèk chèn Miss Castor, I don't know what are you waiting for. Please subscribe, abòne ansanm avèk chèn nan. Konsa lè mwen mete yon videyo ou pap rate li. Jodi an mwen vin fè videyo sa pou tout moun ki gen ide fè biznis, se yon fason pou m kapab ede w save money, ok? Espesyalman si w fèk ap kòmanse, ou pa gen anpil kòb pou w ap throw around like that. So, videyo sa se pou ou, ok? Rete branche epi m ap di w tout sa pou fè. So, quick story, few weeks ago, m te bezwen fè business card mwen. Kòm nou guys konnen, biznis mwen pral gen 1 an, 1 an depi m kòmanse, pa vre? So, gen anpil bagay ke m poko fè, gen anpil bagay ke m still ap aprann, gon seri de bagay pou m konnen, stuff like that. So, resaman m di konsa, okay, you know what, I need business cards and stuff like that, I need to be more professional, you know, tout jan de bagay sa yo. So, m rele yon moun ki konn fè business card, ki fè flyers and all that. And then, moun nan mande mwen pou m ba li 120 dola, epi l ap ban mwen about 400 kat, right? So, and I was like, oh my God, that's too much. Why so much money? So, m kòmanse fè ti envestigasyon epi m tonbe sou Vistaprint. Vistaprint, sa li fè li menm, li print, li ba ou, li ba ou opsyon pou prente flyer, banner, business cards, like tout sa w bezwen prente and stuff like that. So, kòm nou konnen gen yon pop-up shop ke Miss Castor prale ladan l ki ap fèt 22 jen, an samdi si Dye veut. So, gen anpil bagay fò m genyen, just to be more professional and presentable. So, m fè business card lan, ok? Men business card Miss Castor. Gen moun ki mete foto yo la, but I decided to put my logo. And then, mwen renmen lè business card mwen senp. All I did was my business name, my name, my phone number, my email, and my two websites, right? And then, mwen depanse sèlman $24.99 and they give me $3.50. Now, Vistaprint toujou gen discount, yo toujou gen sale. So, si ou bezwen business card, guys, videyo sa m pa fè l pou m tankou ofanse moun ki fè sa kòm pwofesyon. But again, si se business w ap fè, you want all the good stuff. Like, tankou, bon, pa good stuff, non, ou bezwen tout sa ki vann, ki affordable, ki meyè pri ke w ka achte, ok? So, there it is. So, just by doing the business card myself, m save prèske 100 dola, ok? 100 dola, so 100 dola sa ka fè yon lòt bagay. And I also did my banner. I'm looking at it right now. So, m pral montre nou nan fen videyo a kòman banner a look, mwen design li. Well, fò m ba mari m yon ti kredi tou, koz se li ki te chèche ki foto pou mete sou banner a and stuff like that. But, guys, my voice, vwa m pa tèlman bon koz m malad, m anrime. But anyway. So, and also, gen yon lòt website, m ap mete tout apre videyo a pou nou kapab wè li. Gen yon lòt website ke mwen genyen, ke m te vle montre, pataje ansanm avèk nou. Sa se si w bezwen achte bwat, ou bezwen achte sachè. Now, I order from that website already, but m poko resevwa dènye shipping ke mwen fè an. Yo bos, like, ok. Nou wè tout sachè n ap use nan post office yo a? Yo chaje nou pou yo. Don't think they free just because ou al nan post office la, ou pran 100, ou pran 20, whatever kantite ou pran. Don't think you're free. Yo pa free. Lè w al fè shipping, you pay for them. So, si ou vin avèk bwat pa w, ou vin avèk envelope pa w, it's cheaper, ok? And they also have them nan sou Amazon, ou ka achte, sou, pa egzanp, mwen m vann lipstick, so, mwen yo gen, yo bay 100 ti envelope, yo, ou ka pran koulè w vle, yo gen woz, yo gen blan, yo gen purple, yellow, whatever color, blue. Yo ba w like, so, si jis pou l pran ti lipstick, they're like 50 for $7.99. But, gon website ki rele Bags and Bow, Bags, I can't talk. Bagsandbows.com, ok? M ap mete website la apre sa pou kapab achte bagay pou fè package, yo ba ou gift wrap, yo ba ou bags, and yo vann bagay sa yo pa santèn oubyen pa senkantèn, ok? So, it's really simple, and then li pi fasil pou ou menm as a business owner pou save, ok? Guys, you guys like my wig? Wè kòman cheve sa bèl? And then gen lontan depi m ap mete. This is a 16 inches water wave ki nan tèt mwen la, ok? So just so you guys, if you want it, check him, ok? But anyway, So guys, business, it's all about saving. M renmen lè moun pataje ide sa yo avè m, lè konsa w konnen. So, tankou pou banner an, gen lè moun m rele plizyè moun pou fè banner pou mwen, gen ki mande 350 dola, gen ki mande 250, gen moun ki mande 100 konbyen dola and stuff. And me, it's all about saving money, okay? So, tanpri se pou bagay mwen m spend too much, I'm not gonna be there. That's me, okay? Sa pa vle di m kripyay pou sa though, but I just know how to save money. So guys, m pral montre nou banner an, okay? I'm gonna show you guys the banner. And m achte banner an, li te sou, usually m wè yo sou Vistaprint for like 189, 150. But jou sa, I was lucky, yo te gen yon discount. I think they had like a, yo te gen yon 40% discount. So, m ended up achte li pou 82 dola. Plis mwen te peye 20 dola shipping because I want it fast. Yo voye ban mwen within 4 days. M order li samdi an, jodi mèkredi, mwen resevwa li, ok? So, m peye 20 dola pou shipping, then I think yo pran 7 ou 8 dola tax. So, an tou li vini m 113 dola. That wasn't bad. This banner sa tèlman bèl, ok? Li very nice. So, guys, if you bezwen fè banner, ou bezwen fè business card, m pa di w pa al kay professional, ou kapab, but at the end of the day, it's the same thing, ok? Ou ka design business card ou jan w vle. Mwen menm m te pran sa ki simple, but ou ka pran lòt kalite si w vle, ou ka pran lòt design, it's up to you, but it's the same thing. And pa gen anyen ki di w, nan men moun ou achte l lan pou l fè l pou ou a, si se pa nan Vistaprint or whatever kote l achte, ok? Save money, ok? Save money and invest your money, that's all, ok? So guys, you guys ready to see the banner? I know you guys ready, okay? Let me show you. Oh God, I am so excited to show you the banner. There it is. Hold on, I'm gonna show you. So this is the top. You guys can see I put my logo on the top. And this is my two pictures. And this is what we stand for, great quality and great price. And then this is what I write in the bottom. Our store simply provides you with the best quality and affordable price. Your wishes are common, you ask and we make your wish available. And of course, down there, I put the name of my business, my phone number, and the websites, the two websites that I have. So guys, this is it for the video. Okay, this is it for the video. I really wish you guys te enjoy video and you te aprann yon bagay nan video a. So please, guys, subscribe ansanm avèk chèn nan, like and kite yon ti kòmantè pou mwen. Se te zanmi w Francisca. See you next time for another video. Bye.